E pa ou. So, e pa ou menm, telefòn ou sonnen, se pa ou menm. Madanm, ban m di w yon bagay. Se pa ke m pa konn kiyès ou ye vre non. Ou menm se madanm Tonton Bicha w ye. Wi, madanm Tonton Bicha menm. Mwen menm m tèlman renmen Tonton Bicha, w ap wè m abiye menm jan ak Tonton Bicha, m mete menm chapo ak Tonton Bicha, menm boyo, menm pantalon ak Tonton Bicha, menm kalson Tonton Bicha, w ap wè m mete menm kalson ak Tonton Bicha. Oke? Kounye a ou pral poze m kesyon, poukisa telefòn sa tou, pa vre? Eh bien, mesdames, je vais vous dire, si m renmen Tonton Bicha, telefòn li gen se li pou m gen tou. Sa vle di ou ale nan konpayi a yo vann ou menm nimewo a Bicha. Menm nimewo a Bicha. Kounye a, kijan pou vle konnen ke se pa mwen ki Bicha pa w la ankò la? Paske m mete menm rad yo, l'habit ne fait pas le moine. M tèlman renmen mesye k rele Tonton Bicha a, menm lè w wè rad li mete yo ra, m toujou jwenn yo achte kanmenm. Gade, jodi a l abiye konsa. M gentan konn sa. M abiye menm jan.